Pèmèt nou salye memwa tout kamarad konba nou yo ki tonbe. E nou wè jodi a nou nan yon moman ki pi tris ke jamè. Men, antanke yon pèp souvren, antanke yon pèp ki se senbolize la libète, e nou konnen lontan, lè nou fin pran endepandans nou nan 1804, e kèlkeswa nasyon ki pile bout tè sa, ou te mèt te a leta esklavajis ou lib. Yon pèp ki fè 1803, yon pèp ki fè lè kako, yon pèp ki fè 86, jodi a nou pa ka bay sa kòm rezilta. E n ap mande avèk tout popilasyon ayisyèn nan, avèk tout aktè fòs viv nasyon an, fòs pwogresis yo, n ap mande yo, non sèlman pou yo rete fèm, inebranlab o pòs, men n ap mande yo pou nou batay plis ke jamè. E n ap wè lòt kamarad la la talè a, li sot fache, l nève. Lefètke nou dakò, nou aksepte viv inakseptab. Ankenn peyi o mond p ap aksepte viv yon vi parèy. N ap mennen yon vi bèt, e pa nenpòt bèt. Kidonk n ap mande a popilasyon ayisyèn nan pou yo konsyan de eta nou, konsyan de mòd de vi nou. Ann pran egzanp, nou gen Ricardo Alexis, ki se pitit Dèlma 48. Mwen menm, mwen fèt la, m leve la, m grandi la, m leve avè l. Ki se yon jèn gason, li mouri grangou, li mouri avèk yon doulè vant fè mal. Lè l prale a, matant li di l mande l 10 dola pou l achte yon bagay, li grangou, matant lan pa jwenn 10 dola pou l ba li. Malgre sa, l ale tou grangou a vant fè mal la. Mechan yo, kriminèl yo, yo tiye l Mòn Laza. Men, paran de bwa balanse, paran yo ap rele o sekou, yè te gon konferans de près ki pou fèt. Jan Mèt Théophile sot fè l la, n ap mande avèk tout popilasyon an ki konn abitye batay kamarad de konba n yo, kamarad pwogresis yo, pou yo kolabore pou Ricardo jwenn yon antèman diy, yon antèman ki respektab, men pou nou akonpanye paran yo. N ap tou envite laprès la. Paran Ricardo rete Dèlma 48, ri Merisier dèyè Planèt Kreyòl. Nou ka fon vizite l, nou ka pase wè yo, pale avè yo, pou yo santi omwen yo gen yon gwoup moun ki akonpanye yo. E n ap mande, avèk tout fòs viv rezistans yo, lendi, si Dye ve, 10 è tapan, n ap tann tout moun Dèlma 48, n ap òganize yon mach pasifik, yon mach an blan pou Ricardo Alexis, pou n al depoze yon plent pou malfra kriminèl twazyèm vèsyon yo ki tiye rèv Ricardo, ki tiye yon jèn gason de 25 an, sèl li menm papa l genyen. E nan zòn Dèlma 48 la, Ricardo te kòm yon pitit pou tout moun. Se te yon zanmi, se te yon saj, se te yon jèn gason konpetan. N ap mande a laprès konkou e n ap mande avèk tout kamarad yo ki ap batay konkou pou antèman Ricardo pase trè byen e pou mach lendi a pou l reyalize. Mèsi, se te avèk nou kòdonatris Fanm Vanyan k ap lite pou sove souverènte. Nou poko konn.